m poko chanje anyen nan lari a, lari poko. Ti granmoun ki konn chita anba a la m wè yo a di nan men. Boule m m ap pran. Moun nan bon biznis. Kòman ye la bòs la? Oh, sa k ap fèt la? Ah, m poze. Yeah. Gad ti radyo sa m wè nan. Ou nan bouk la? Ah, m la. Yeah. Lè m te bezwen ti radyo, m tou pran sa. E granmoun ou ye, sa ou fè radyo? Ah, mèt la, e pou distrè m wi, mèt la, ye, men m pran ti mizik mwen, men bagay, men. Silvouplè, men, ban mwen l non, men. Ba ou, kisa m pral ba ou a? Bon bagay. Sa vle di se ti bay mwen pou mwen, pou m antann mwen, pou m pran ti plezi m, men. Ban mwen l non, vle. Ebyen, w ap pran l nan rèv, bòs la. A pran l nan rèv? E yo! Sa fè la? Sa fè la? Met ajenou la. Kòman w fè w ap fè m granm maten sa la, boy? Kòman w ap fè sa? Ou wè m granmoun pèsonaj, ou vin pran radyo nan men m, men. Men fò peyi a chanje, men. Wè, n ap fè bagay yo la, men. M pa ka mande padon, men. Pou sa, men? Padone m non. Padone w. On fèt m ta fè wi, bòs la. Nan rèv m reve yè swa m dòmi m reve m pran radyo m devni. Shit, man! Bon, e mwen pa reve w mouri tou? Men èske w pa reve w mouri tou? Ou reve w mouri, ebyen m ap tiye w kounya.